Tèt pa Jim te rele 10 milyon kanson fè. Lapè Bondye avè w wi. E 10 milyon kanson fè sa, li te gen 3 pye cheve nan tèt li ki se yon dreadlocks ki te bat prèske atè. Se te yon gwo grimo, dyab sa. Li te ban m anpil lajan. Li te fè m fè anpil bagay. Men m ap di w byen, se pa Bondye ki te tiye m. Se te menm dyab sa ki te ranje ak zanmi m ki te fè ban m yon pwazon premye me 2010. E se te yon samdi. Mwen pran sa pwazon an a dizè diswa, mwen soufri avè l tout lannwit. Nan demen, papa m yo pral mennen m lopital Milo. Ebyen, se la m trepase, m fè 4 jou mòg nan mòg Pak Derozye Okap. E se la tou mwen pral konnen e soufrans. Mwen pral antere, antèman m te chante nan legliz katolik Tèrye Wouj Pa Pè Ema. Bondye beni w wi. E se te yon pil bagay e lè yo te jwenn mwen, mwen pa t gen konesans. E se te la Villa Vázquez, se la. Se te yon senatè dominiken m te fè pren, m te voye l senatè nan antèman m, tout te nan antèman mwen. Ebyen, yo te dòmi nan demen pou yo rantre, yo jwenn mwen. Pandan yo jwenn mwen, lè m t ap soufri anpil, yo di yo te voye chèche Ajimal. Defen Ajimal, li mouri kounye a. Defen Ajimal, lè l rive, li di, si yo kite m, m ap mouri ankò. Bondye beni w, wi. E m ap mouri ankò. Lè, paske mwen pa t sou kont paran m, se sou kont lapolis avèk prezidan Preval, avèk Leta. Se Leta, sou kont Leta mwen te ye. Enben, se la m ta pral, yo ta pral kouri vin avè m Sendomeng. Lè sa, senatè a mande si l vin avè m, èske y ap ba l aksè. Yo dakò, yo siyen. Epi yon anbilans vin pran m nan fwontyè a. Yo rantre, m pa t ka rive lwen, m te tèlman ap soufri, se Bidja Baske te rive avè m. Se la m pral pran swen. E se la, m pase 3 mwa sou kabann lopital, mwen vin gen konesans sou 3 mwa. E sou 3 mwa, lè m gen konesans, ou konn sa m di? Lè m gade, y ap pase yon medikaman nan lèstoma m. Lè je m vole, m wè je m klè, m wè yon ti sè m bò kote m ki rele Liline. M di, sa w vin fè la? Dyab la pran w tou? Manman m pral mouri. Li di, sa w ap di konsa? Men l pale. Lapè Bondye avè w wi. Lè l di men l pale, epi menm kote a, epi m wè m pa mouri. Lè m gade tout doktè kouwonnen kabann nan, y ap di, Gloria a Dios, Gloria a Dios. Lapè Bondye avè w wi. Lè m wè m pa mouri, langaj mwen tounen bloke ankò, men m gen konesans. Sou 3 jou m ka fè ti pale, mwen rele ti sè m nan, m di, rele moun fè konvèti m. Lapè Bondye avè w wi. E depi lè sa m aksepte Kris. M pa konvèti paske m te mouri, Bondye retounen m a lavi. Men, mwen konvèti paske si se te pou leve m, yo te jwenn mwen, mwen t ap pi gwo oungan. E lè sa moun t ap pi kwè nan mwen. Paske yo wè m te mouri al antèman m, tout moun t ap viv antèman m, yo wè m ap viv ankò. Men pou ki m konvèti? Se paske m wè se moun k ap sèvi Bondye ki gen pwoteksyon, men moun k ap sèvi dyab pa gen pwoteksyon. Si m ta di w poze m kesyon, mwen menm m poze tèt mwen kesyon an, poukisa? M ap reponn, pandan m nan mòg la, pou sa m te viv. Yo vin mete yon jèn gason, yon jèn fi nan mòg. Jèn fi a, paran l poko menm rive lwen, paske apèn mwen wè yo vin mete l. Men nan mòg gen yon prensip, lè yo mete mò a, yo lage l atè pou fè kèlke minit, kèlke zè de tan anvan yo rantre l nan tiwa. N ap pase mizè, nan fredi, y ap bat nou. Lè nou ap sot bat pou nou soti, nou pran anpil kou nan mòg la. Epi gade pandan nou chita n ap pase mizè, lè m gade plafon mòg la soti, syèl la ouvè. Epi zanj Bondye desann, yo pran demwazèl la. Epi gade vye chasi a, vye kò a ret atè a, epi y ap, demwazèl la vin de moun, epi y ap monte avè l, y ap chante. Menm zanj nan syèl la pa konprann lanmou sa Senyè a gen pou mwen. Mwen pa ka kite. Fò m chante, Ozana, Ozana. Lapè Bondye avè w wi. Se rezon sa k fè m konvèti. Men se pa paske moun preche m levanjil ki fè m konvèti. Bondye preche nou menm ki te mò yo levanjil anndan mòg la pou l montre se moun k ap sèvi Bondye ki gen pwoteksyon. Lapè Bondye avè w wi. E m ap di w byen, lè m pran Kris, bagay la te di anpil pou mwen. Aprè m nan mòg, lè pandan m fin, mwen te lopital, mwen kite lopital, m te paralize senti. Mwen pa t ka mache, se chèz woulant yo te ban mwen. Mwen pa t, menm lè m te gon bezwen, men pa bliye, doktè te di paran m, yo jwenn mwen se vre, y ap genyen m kòm yon paralize ki p ap itil yo anyen. Men èske se Bondye ki te di l? Non. Lapè Bondye avè w wi. M p ap itil yo anyen. Epi pandan m sou chèz woulant, m pa konnen anyen, menm lè m gen bezwen, M pa konnen anyen. Tout anba m mò. Lapè Bondye avè w, wi. Tout bout anba m mò. Epi, yon bon jou, pandan m kouche, se pou chak swa gon moun ki vin dòmi avè m pou lè m malalèz, pou ede m. Epi pandan m kouche, m wè syèl la fann. M wè yon pakèt doktè desann. Yo mete m, yo sou cheval. Epi yo pran m, yo mete m sou yon cheval avid, yon cheval blan. Epi yo pran m, epi y ap monte avè m. Lè m gade, m pa wè se nan syèl mwen rive, sèlman m wè yo rive avè m nan yon gwo lopital. Yo mete m kouche, yo fann mwen, epi yo retire yon pyè nan ren m, epi yo ban m, yo kòmanse ban m piki nan tout senti m. Lè yo fin ban m piki, epi yo di m fè yon ti mache, yo kenbe men m fè yon ti mache. Lè yo tounen vin depoze m sou kabann nan ankò, epi se lè sa m santi mwen gen pipi, m santi tout sansasyon kò m. Epi m santi m gen pipi, mwen leve, m pa ka mache byen, mwen mache nan panno a, m al nan banyo a. Lè sa a, mwen lopital Villa Vázquez, mwen desann nan yon kay Villa García. Se la yo te desann avèk nou Villa García. Epi pandan m ap mache nan panno a, epi lè m sot pipi, epi lè m ap tounen, mwen bite, m frape nan pòt la. Moun ki te dòmi avè m nan vole, li di, "Sa k frape la?" Lè l gade, li wè se mwen k mache, l rele anmwe. Tout moun yo kouri leve. Lè yo vini, rapid yo rele doktè. Doktè a pran anbilans, mete m ladan l pou al tcheke m. Isi a pa ka regle anyen. Yo rive avè m Santiago. Yo mete m nan aparèy. Santiago pa ka kontwole yo. Voye m Santo Domingo. Yo di yo pa ka konprann bagay sa paske yo te wè m t ap paralize, men tout bagay an anfòm. Bondye beni w wi. Senpleman m poko ka mache twò byen. Yo ban m de bekiy pou m pran ti asiz sou li. Pandan yon bon jou nou chita sou yon tab nou fin manje, epi m ap tande mizik, yon mizik evanjelik, epi m ap balanse de men m. Pandan m ap balanse de men m, mwen leve m lage bekiy la atè pou jiska jodi a. Bondye beni w. E m di w Bondye fè anpil bagay. Bondye fè bagay pou mwen. Ebyen mizè m te anpil. Paske, aprè Dominiken yo te fin leve nan kò m pou m te fè boul bòlèt pou yo, mwen te fè yon boul bòlèt, epi m kite zòn nan, mwen di, Senyè, si w vle m sèvi w. Paske tout zam Satan te anndan m. Paske lè m t ap pran ason, apre m te fin inisye, dyab la te fè yon operasyon pou mwen. Li mete yon ti sèkèy anndan vant mwen, yon ti pilon, yon ti chodyè, yon chèn sèt may. Li mete yon bik anndan m, yon kreyon, pou m te ekri nan yon liv ki te rele Akiki Baka. Liv la te gen mwatye ekri, mwatye pa ekri. E mwatye ki te pa t ekri a, li te pi frajil. Ebyen, tout zam Satan te anndan m. Ebyen, se la pou Bondye depouye m. Yo mete m deyò, m al rete nan yon zòn ki rele Hayibong, yon ti zanmi m mennen m. Moun yo ankò, pou yon kòb mwen te gen nan malèt mwen k pèdi, m ap mande l, yo mete m deyò. Pandan ti zanmi ki te mennen m nan al Ayiti al chache bagay nan men manman m, paran m pou mwen. M pa gen moun nan zòn nan, m gen 3 malèt ki gen rad, boksè, bagay pye senpleman. M te renmen abiye anpil. Epi, pandan m ap rale yo, m di, Senyè, kote m prale? M pa gen moun, m ap kriye. Epi m konnen gon vwa ki di m, chak gwo patann ki pase, yo di, rantre tèt ou la. Gon vwa ki di m antre nan raje a. Epi lè l fin solèy kouche, mwen kite toule 3 malèt yo anba pye bwa kote m te kanpe a, m antre nan raje a. Se la m pase 3 mwa fou. Manje nan fatra, dòmi nan fatra, 3 mwa fou. Pa janm vle wè m deyò avèk je. Ebyen, lè Bondye pral mete m deyò, sa pre yon gwo kout lapli fin tonbe. Se la dyab la vin pou manje m, Bondye pral mete m deyò. Lapè Bondye avè w wi. E lè Bondye mete m deyò, yon dam resevwa m, se lè sa m pral konnen mizè. Dominiken yo di, yo p ap viv yon kote avèk zonbi lè yo vin konnen m se yon moun ki te mouri. Dam nan pa gen gran mwayen, l al mete m nan yon ti kay, pansyon, 200 pesos chak samdi. Dam nan pa gen mwayen pou l ede m, e m pa ka travay, tèt mwen atè, e m te pran anpil kou nan mòg la, epi fredi an, m pa ka travay, m gen anpil doulè. Kòman m manje? Mwen veye lè Dominiken fè manje, yo pa bezwen vye graton yo, m pran graton yo pa bezwen. Lè yo wè m manje l, sa yo fè kounyè a, yo vide dlo nan graton yo lè yo pa bezwen l. Ebyen, lè m wè sa, m veye yo pou m jete dlo a pou m pran graton an tou mouye pou m manje l. Lè yo wè m manje l tou mouye, yo jete, yo kounye a lè yo pa bezwen graton, yo grate l, yo jete l. Se konsa, lè m vin wè sa, mwen konn ap mache plis de 2 zèdtan nan kwen Karitèl, dèyè 5, 10 pèsos atè, pou m al achte demi liv sèl, pou m al chèche gwayav. M konn ap pase yon mwa, 2 mwa, se gwayav la m ap manje. Bondye beni w wi. Ebyen, byeneme, mwen soufri anpil, mwen pase mizè anpil. Mwen te gen yon, lè m al legliz, yon tenis ki te nan pye m, Tenis lan pa t gen semèl paske se avè n te fè 3 mwa nan raje a. Semèl la te rache. Se yon moso katwon m te mete pou te fè semèl li. Mwen konn ap mache, moso katwon an soti e pantalon ki te sou mwen an chire, mayo a chire sou mwen. Lè tout moun met ajenou, m pa ka met ajenou. Legliz mwen, e moun yo te pè m. Men, Bondye te la. Lapè Bondye avè w, wi. Ebyen, kòman mwen pral libere? Se pandan legliz mwen te gen kèlke jou de revèy, semèn revèy, y ap pran, bay anvlòp. Epi, y ap bay anvlòp 3000 pèso, 2000 pèso, 1000 pèso. M pran yon anvlòp pandan m pa ka manje. Epi, m al mande yon ti dyòb sekle, m al, pandan m fini tout klas mwen, m pa konnen sa k rele sekle. Mwen leve liks depi m piti. Men m al mande sekle. Yo pa ban mwen l non, yon samdi, yo pa ban mwen l. Gon nèg ki jwenn avè m, li di, "Kote w prale, frè m lan?" M di, "Dèyè yon ti dyòb sekle m soti la, yo pa ban mwen l." Li di, "Bon, bannann m prale la, dèyè yon sekle, wi, y ap ban nou l, wi, ann ale non, l al avè m." Li di, "Bon, ou pa konn sekle." M di, "M ka degaje m." Lè m rive, yo ban m twa gran kraze tè a 300 pèsos. Epi lè m fini, mwen pa gen rad pou m al sekle an, m al mande yon nèg lwe yon wou, li lwe m li pou 100 pèsos. M al nan fatra, m al raboure basol dèyè rad pou m twouve pou m mete nan demen m al sekle. Premye kout wou m fè a, fwomi bare m. M pede kouri. Dezyèm kout wou a, yon zong pye m rache. Lè m gade mèt travay la ap vini. Men poukisa mwen t al dèyè sekle, m te mete kòb nan anvlòp lan? Mwen te konnen moun ki bay ofrann avèk dim, ki peye dim legliz, dyab pa ka vòlè benediksyon. Depi w peye dim, ou peye ofrann legliz, dyab pa ka vòlè benediksyon. Lapè Bondye avè w, wi. Moun ki kontribiye nan travay Bondye. Pouki m te konnen sa? Pandan m te ougan, Badji m te vin manke moun paske se pou dyaspora m te konn travay, blan, dominiken, m te konn travay pou yo anpil. Epi yon lè, lè m wè badji m bese, mwen di 10 milyon kite dyab la, m te gen plizyè espri m te sèvi avè l, paske madanm mwen, m pa t gen madanm. M te gen fi, mwen pran plèzi avèk yo, m fè timoun. Madanm mwen, vrè madanm mwen, se te yon koulèv. Se te twa koulèv, men se te yonn nan koulèv yo ki te vrè madanm mwen ki te rele Kasandra. Men twa koulèv yo ki te Elsi, Mona, Kasandra, ki se lè twa fanm d'Afrik e d'Ejip. Bondye beni w, wi. E twa fanm d'Ejip lan, se te koulèv e ki te madanm mwen. E mwen te marye avè l nan Mon Envizib. E se sa k fè, malgre m te gen anpil lajan, men m te gen yon lapèn ki pa t janm sot nan tèt mwen. Lè madi ak vandredi pral rive, lè madanm sa pral vin jwenn mwen, se te yon soufrans. Lapè Bondye avè w, wi. Paske lè w chita nan yon machin, w ap woule fre, epi yon koulèv pase nan senti w, epi l ap karese w nan tout kò, menm manman w pa ka bay woulib nan machin ou. Bondye beni w, wi, jou sa. Di m èske w alèz? Ki lè w alèz? Se lè Bondye beni w. Lapè Bondye avè w, wi. Se lè Bondye beni w. E kòm pa gen, nou pa vle rete anpil paske m fatige, n ap kontinye temwanye pou ou. Demen se veye, se sè Marie Michelle k ap temwanye, men n ava kontinye temwanye pou ou pou nou di w sa k gen nan Bondye, sa k gen nan dyab. Lapè Bondye avè w, wi. E sa Bondye ka fè. Paske Bondye ka fè anpil bagay. Bondye beni w, wi. Nou pral rekèyi ofrann. E pran kabare pou mwen. E menm jan nan Pwovèb 11, vèsè 24, li di, Moun ki bay san gade dèyè, sa pa anpeche l vin pi rich, men moun ki peng, se pòv y ap vin pi pòv. Ou menm ki vle richès ou, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m bay. Senyè, men kabare sa, li wen. E tout moun ki pral mete ladan l, Senyè, menm jan ou te miltipliye ti kal farin avèk ti gout luil lakay vèv lavil Sarepta a, ke m deklare o non de Jezi de Nazarèt, se pou tout sa yo pral depoze, se pou, alelouya, se pou l miltipliye lakay yo, o non de Jezi. Menm jan w retire m nan povrete, ou ban m mwayen pou m viv, pou m manje, pou m okipe fanmi m, se pou yo ka jwenn pou okipe fanmi yo tou. O non de Jezi, amèn. Bondye beni w. N ap mete kabare anba paske tribin nan wo, mete yon chèz devan pou mwen e nou avanse vin depoze ofrann nou. Ou menm Bondye mete yon 1000 pèso, yon 500 pèso, yon 200 pèso, depoze l anba epi Bondye ap beni w. Avanse vin depoze ofrann nou. Avanse, tout moun avanse, kite plas ou vin depoze ofrann. Avanse, avanse. Amen. Mwen pa konn nan konbyen tan m ap wè wa dè wa m nan. Sèl bagay mwen konnen, l ap espere m laba. M la ka bout va, ka ba limyè, va domine. Laglwa, laglwa va anvayi nanm mwen. Laglwa va anvayi nanm mwen. Avanse, vin depoze ofrann ou. Vin depoze sa Bondye mete nan men ou. Sa Bondye met sou kè ou. Avanse, vin depoze pou la glwa de Dye. Pa bliye lè w bay nan travay Bondye, ou resevwa yon gras espesyal. Avanse vin depoze ofrann ou. Tout moun, tout moun, tout moun, moun dèyè yo, mesye dèyè yo ki chita, mesye dèyè yo ki kanpe a, tout moun avanse vin depoze ofrann ou. Sa Bondye mete sou kè w, vin depoze. Amen. Alelouya. Avanse. Alelouya. Demen, si Dye vle, n ap fè yon ofrann kontre moun ki te, kontre espri avadra, espri grate santi. Bondye beni w, wi. Pou moun ki pa ka pwokire lavi l. Lapè Bondye avè w. M sonje lè m konvèti, gon nèg ki te di m, m p ap posede menm yon bourik ankò. Men pa etone m gen 3 machin. M pa konn kiyès m ta monte. Lapè Bondye avè w, wi. Pa etone. Kay dyab te ban mwen, mwen pèdi l, men Bondye ban m pi bèl kay. Bondye beni w, wi. Se sa Bondye ka fè, lapè Bondye avè w. Sa vle di, lè w bay lakay Bondye, Bondye chanje chemiz pou ou. Lapè Bondye avè w, wi. E m ap di w byen, mwen menm, se moun ki nou bay tèt nou pou nou sèvi Bondye. Lè w bay lakay Bondye, ou resevwa. Dèfwa.